Bonjou, bonswa tout bèl, tout bo abòne m yo, kijan nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a m pral montre nou sa m pral fè avèk cheve natirèl mwen sa yo. Cheve sa yo tèlman grenn, cheve yo tèlman rèd. Si ou menm ou gen yon cheve menm jan a pa m yo, ou pa anvi met pèmanant, ou kapab mete sa m pral mete la ki se yon curl. Ann kòmanse ak videyo a. M ap di nou pa gad vizaj mwen, vizaj mwen tèlman blaze. Vizaj la pa bon menm. Yon savon m te met ladan l, savon an ban m bouton. Mwen p ap sèvi avè l ankò. Pou n kòmanse, n ap gade jan cheve a tèlman rèd, menm peny m pa ka met ladan l, epi m se yon moun ki pè peny anpil. Non, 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 m pa kapab. La n ap gade sa, se yon lwil, yon lwil doliv m pral mete ladan l. Li pa t vini avèk anyen pou brase l. Yo di w ka met lwil, ou ka mete nenpòt lwil ou vle. Bon, mwen menm m chwazi met lwil oliv ladan li pou m ka brase l. Si nou wè m pa ka ouvè je m, m ap di nou se klète ekleraj la ki fè sa. Paske nou konnen, se pou sa mwen pote vè mwen genyen an, se pou limyè. Mwen tankou yon vanpi, m pa ka wè klète m. Depi m nan klète, m pa ka ouvè je m. Ok, la m ap bwase, byen bwase la. Ey, frenk, men l ap tonbe. Kote w prale? A yon kreyon m ap bwase a. Mwen menm sa m jwenn, m sèvi avè l. Ok, pa konplike lavi. M ap di moun ki te sou paj la oparavan ki te konn wè m nan yon lòt twalèt. La n ap gade la, m nan yon lòt twalèt paske mwen bwote. Mwen nan yon lòt kay kounye a la. Yon apatman ki te tou prè m nan, yo t ap fè, m bwote ladan li. La kounye a m nan yon lòt kay, e sa k fè n ap wè m nan yon lòt twalèt kounye a. Ok, pou n kòmanse la, m ap kòmanse aplike pwodui an nan rasin cheve a. Ret gade alafen pou nou wè kijan cheve a pral devni. N ap wè anpil moun gen cheve boukle, yo achte pwodui, y ap sèvi, ou menm ou bouke achte pwodui pou boukle cheve w, cheve w pa janm ka boukle. Enben men sa yo fè. Se pa lòt bagay yo fè ki sa yo rele douk lan, m kwè, an Ayiti. Se li menm yo met nan cheve a. Li pou moun ki gen cheve kout, men cheve a mèt long ou ka still mete l. Ok? Ann ale ak videyo a. Mezanmi, vizaj la pa bon menm. M kite vizaj la an repo, li la kounya la, m pa met okenn bagay ladan l. Paske m fè alèji a yon seri de savon. Savon m te fini, m te pase sa m te genyen an ladan l. E sa k fè l ban m bouton. Konsa m ap di nou pa gad vizaj la. Epi mezanmi, ban m yon like, abòne nan chanèl la, pataje l pou mwen, pou nou ankouraje mwen. M ap fè efò pou m mete 2, 3 videyo pa semèn pou nou. Ok, men ankouraje m tou silvouplè. M ap di Melita mèsi paske l te pataje chanèl la pou mwen. M prèske rive a 500 abòne gras a li menm. Mèsi anpil ma chérie. Ok, la n ap pati pou pwodui an. Men m pa ka sipòte cheve grenn sa yo vre. Cheve yo rèd mezanmi, cheve yo rèd. Gen moun ki gen cheve grenn nan tou boukle, tou siwo. Bon, mwen menm, detenn pou mwen, pa m nan pa konsa. Mwen oblije mete pwodui sa ladan l. M te mete l yon fwa, men lè m te fenk koupe l, m te mete l. Lè m te fenk koupe cheve yo, m te met douk la ladan l. Bon, kounye a la, yo vin grandi. M gentan di nou la, m ap kouri sou 2 zan edmi ak cheve a. Cheve a gen 2 zan 3 mwa. Bon, kounye a la, m ap mete yon ti bagay ladan l ankò. Tout moun nou wè k ap boukle cheve yo, cheve yo byen siwo, e pa lòt bagay yo fè ke sa. Bon, gen moun ki genyen l tou siwo. Pa egzanp, grann mwen te gen cheve siwo. Bon, mwen menm, m pa genyen, m pa gen chans sa. Ok. Ok. Granmoun lontan yo konn met anpil bagay nan cheve yo, anpil bagay natirèl tou. Granmoun yo konn met anpil bagay natirèl nan cheve yo, zaboka. M ap di nou, nou ka fè pwodui natirèl sa yo, zaboka, fig, ze, mete nan cheve a pou cheve a gen fòs. Cheve m gen anpil fòs, cheve m di anpil. Si w gen yon cheve ki, ou wè ki fen, m ap di w ou ka fè tretman pou li, mete fig mi ladan l, blende ze, fig mi, mayonèz, mete ladan li pou l ka, zaboka, pou l ka vin bagay. Si w gen yon cheve ki fen, w ap met pwodui sa, pa kite l fè anpil tan ladan l. M pa konseye w pou kite l fè anpil tan ladan l. Mwen menm nan ka pa m nan, la m kite l fè de 20 a 30 minit, plis pase sa yo rekòmande m nan enskripsyon an. Ok, la nou kòmanse wè cheve a kòmanse ap pran fòm kò l la. Sa nou wè k pa boukle yo, konn yo pa fin byen pran. Si e nan tèt yon moun m t ap mete l, li t ap pi byen pran paske m t ap pran san m pou m mete l. La a m ap kouri, anplis m ap fè videyo pou nou. La m ap fè doub travay. Mezanmi, gon ti glas nan mi an ki vle avili m. Se pou sa k fè nou wè m ap mete ti emoji sa yo a, paske ti glas la vle avili m. Amwey! Cheve a kòmanse ap pran fòm kò l la. La m poko mete pwodui pou l boukle, men nou wè kòman nou kòmanse wè sa m vle a. Ok, ann ale pou pi devan avèk videyo a, mezanmi. M ap di nou pataje, pataje, pataje. Mèsi davans. M konnen nou ap pataje chanèl la pou mwen, n ap ede m grandi chanèl la. M bezwen rive ak 1000 abòne. Lè m rive ak 1000 abòne, m ap ka fè live. M ap ka ede tèt mwen, men m ap fè plis videyo tou pou nou ka ankouraje m. Ankouraje m tou, mezanmi. Ankouraje m tou, m ap bat pou m mete plis videyo pou nou, men fòk nou ankouraje m. Fòk nou like videyo yo, mezanmi. Fòk nou pataje chanèl yo, kòmante, m ap reponn nou nan kòmantè a. Si n bezwen kèk enfòmasyon de cheve natirèl, sa m konnen yo, m ap pataje l ansanm avèk nou. Dakò. M espere ke n ap renmen ti videyo sa a. E si ou ta gen yon cheve menm jan ak pa m nan tou, ou vle fè l konsa, ou bezwen kèk enfòmasyon, ou kapab ekri m nan kòmantè. Ok. Tout sa m ap mete la, tout se pwodui cheve a, e pwodui a te vini avèk yo. Sa m wè l di yon divi a kondisyonè. M pa konn si pou m te rense l ou pa. Bon, nan ka pa m nan, m rense l. Paske nòmalman livi pa rense. Men, mwen di livi a kondisyonè, m pa t konnen, mwen rense l. Cheve a pa fin pran jan m te bezwen an vre, men li yon ti jan kantmenm. Li yon ti jan kantmenm. Bagay sa. Ok. Gen yon bò ki plis pran pase lòt. Nou kapab wè sa. Gen yon bò ki pa fin. Bò nou wè ki pi long nan, se bò ki plis pran. Apre sa, lòt bò a pa t tèlman, lòt bò a pa t tèlman pran. Ok, la se dènye bagay m pral mete. Sa a se yon sòt de bagay pou boukle l. Lè w fin met sa, ou pa rense l. Ok, yon sòt de jèl, ou wè. Li santi bon anpil. Li fèt a baz de kokoye. Pou ta fè m toujou gen baz kokoye, m pa konnen. La a se dènye bagay m ap mete la epi pou m fini avèk li. M pral mete kèk ti foto, m pral mete yon ti videyo kote li fin sèch, kòman l devni. La se konsa cheve a te ye oparavan. La se konsa l vin ye kounya la. La l potko fin sèch nèt. Te mete ventilatè nan oubyen ou koube l, ou kapab ba li bon frè. Yo la conozco, ella es reservada. Nunca ha salido con un extraño.